Jiggle beat. Mwen toujou di w sa, w ap fè byen lontan, ou pa janm tande yon souri. W ap konnen tout moun gen tan. Anèl ap pran anpil bagay nan zòn nan. Nou menm nou pa wè nan bagay moun. Anèl vin nan zòn nan, Anèl tire moun, Anèl mete moun konte nan machin. Epi apre gen moun sa m fè. Petèt mwen nan jaden w ap wè nou menm nou pa bandi, gen moun k ap di nou bandi, nou pa bandi. Si nou te bandi nou ta konn afè avèk pèp lakay nou tou. Men mwen menm sa Anèl ta vle pou m ye a, mwen pap se Anèl ki lakoz m ka gen non bandi la nan moman an epi m gen zam nan men m. Men m ap di w sa, mwen m pa, m te toujou, mwen m pa janm pale nan radyo e jodi a mwen oblije pale nan radyo. Yo konn di w tout bèt, tout bèt manje moun nan lanmè, se gen move do. Konbyen moun mwen ye, konprann, defwa gen bagay, gen chay mwen y ap di mwen m pa ka pote yo. Mwen se sa m konnen m konn fè, se bagay Anèl la. Sa fè m te oblije, sa fè m te oblije antre nan sans sa mwen, n ap mouri, mouri. Mwen se je kale nou vle mouri, m pito al pran lanmò a anfas. Mwen te toujou di misye konsa, si misye ouvè avèk nou, nou ka fè lapolis jwenn li kote l ye a. Nou menm, nou di nou menm nou p ap bandi, depi m la m pa ko tire sou polis, mwen pa, depi m wè polis mwen kouri, tout kò m kraze, depi m wè polis, m ba polis la respè l. Akoz de mizè nèg yo ap fè pèp la pase. Konprann, se sanm koke nan kò tou, nèg yo vin tou pre mwen, nèg yo tire moun. Bon, se kounye a lè pandan yo prale, m pa vle pou yo di se avèk moun trelè, nou ye nou bezwen. Nou tout pèp yo te rele di pou nou kite konn trelè ale. Ok, nou kite konn trelè ale, lè nou rive yon kote yo rele depòt, yo rive yon kote yo rele depòt, yo rive konn trelè ale, men menm moun lage pa nou ankò, menm moun yo. Konprann, kounye a yo antre, yo tire moun, y ap mache, nenpòt ki yon kay Desil, lè yo gentan antre pou y al boule kay la. Epi nou reziye nou, men ant frè yo, nou reziye nou pou nou mouri. Epi nou sèke misye, konprann, pa gen youn ki pa pran bal. Sèlman mwen pa bandi, sèlman m ap defann pèp mwen. Sèlman m ap travay pou polis mwen menm, konprann, m ap travay pou lapolis. M pa janm bay lapolis pwoblèm mwen menm. Yon moun pa tande mwen pa janm, yon moun pa janm tande non m nan peyi a. Mwen antre tèt mwen pwòp pou kòm. Konprann? Ok, Sourit, Sourit, selon enfòmasyon yo se ke jodi a nou te moute nan pòs Pyero. Kisa nou t al regle nan pòs Pyero? Nan, yo di nou te moute nan pòs Pyero? Wi. Ebyen se sa mwen di w wi, mwen di w tout bèt mòde, tout bèt manje moun nan lamè, se reken nan move do. Se vre. Mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen pa konn bagay sa yo, se sou radyo m ap pran yo tou. Ok. Men kouman nou menm nan baraj nou resevwa nouvèl arestasyon Anèl la? Kouman nou resevwa nouvèl sa a? Men bagay la, tout sou entènèt, tout yo, y ap voye, yo voye bagay la, tout moun voye ba nou, sa k fè nou konnen. E èske nou satisfè? Èske nou menm nan baraj nou kontan pou arestasyon an? Kouman nou resevwa sa? Ebyen sak fè nou pa kontan se pou chèf nou kap travay plizyè nèg nou nou pran a men nou gen bagay yap di fò yo wè epa e manti afè twe moun nan nou menm nou pa konn bagay sa chak moun nou kenbe nou voye ba lapolis se pa bagay kenbe bay se verite konprann. Nan deklarasyon Anèl fè li di ke se ou menm ki bal bal la e se yon bal ki monte èske se vre? Wi mwen di sa mwen tire misye mwen sèke misye a kòtèj li a. Mwen m di zafè vim konprann m sa si wè m sa se pa misye fè fleman ah e pa misye fè fleman misye bay pwoblèm nan peyi a misye ap premene chache tout moun nan peyi a misye vin nan zòn nan li tire moun lap premene chache nou epi nou di zafè bon kote nou te ye menm anyen nou pa gen nan men nou apa devan nèg sa yo Bondye konprann. Men ki misye yo pale de yon bal ki monte sa sa vle di bal la monte a? Bal la nou menm nou moute bal yo nan tankou kay bòkò. Ah ok e sak fè misye pa ka geri a? Li pa ka geri a e nan sans sa misye menm menm si misye te pran bal la nan zong nan misye pa ka viv. Menm si li te pran l nan zong? Wi misye pa ka viv. Senpleman jounalis. Wi nap koute w. Ebyen map travay tou tou m pa gen kòb wè travay mwen rete m nan travay senpleman fòm jwenn nan kòb la fòm jwenn nan kòb la pou m wè si lajistis ap fè travay li epi map kontinye travay mwen menm. Ki kòb ki kòb? A 3 milyon goud la fò n jwenn ladan l. Kòb yo te pwomèt pou yo bay la? Ya, misye kraze e patwon, ou wè nan mezon misye kraze jounalis. Senpleman mwen menm m pa t nan gè, se pou chak lè m antre tèt mwen nan gè, se avèk chèf yo nèg yo ap fè 120 a. Mwen m gen zanmi m, m gen kèk zanmi ki te kouzen m ki te chèf, ki te polis, m wè tankou vi nèg yo ap menase, nèg yo vin pè misye, epi m ap bat pou mwen si m te ka bay misye solisyon, si m te ka bay pèp la solisyon. Kounye a, èske misye genyen plizyè sòlda ki toujou nan pòs Pye Wo? Èske w te okouran de sa? Ah, tout nèg mawon, tout nèg mawon. Polis yo, polis yo te antre jodi a, polis yo te antre. Èske nou menm nan baraj nou pare pou nou remèt zam apre tout la, apre lè lapè fin fèt? Èske nou pare pou nou remèt zam ki nan men nou yo? Oh, nou toujou prè, senpleman fò nou, se pa tankou se konsa senpleman. Nou nan gè, senpleman gè a pa fini. Nou pran Anèl, senpleman. Nou pa ko, lòt nèg yo, nou pa ko jwenn yo. Ki lòt nèg? Patizan Anèl yo. N ap chache yo la? N ap, senpleman nou pa ko, jodi a se kou lafoli. Jodi a nou pa pran lari jodi a, nou pa pran lari. Senpleman nou di w, nèg a, nèg Odma yo toujou gen zam nan men yo. Sèlman se fò nèg sa yo dezame. Ok, ok. Men nou konprann mwen menm, nou prè, nou prè, nou menm n ap ede. Mwen m gentan fè sa la, m gentan gen asistans. Sèl chèf ki pou sekirite m la. Ou konprann sa m di w? Si m gon bagay mwen menm, se chèf m ap itil mwen menm, mwen m sipoze, chèf sipoze fè sa l ka fè, ou konprann sa m di w, fò l, fò l, men bon, epi si tankou m fè bagay sa m pa gen vin chèf mwen voye pou yo pran m. Ok, ok. Fò nou chiche mesye, fò nou reflechi. Men kounya kouman zòn nan ye? Men kounya kòman zòn nan ye? Èske zòn nan kalm? Tout moun ap regle aktivite yo nòmalman? Zòn nan frèt, zòn nan frèt tout kote. Zòn nan frèt tout kote. Senpleman peyi a k pran, nou menm nou pa la non. Senpleman peyi a, tout advèsè ki te bagay se tout nèt pran lan. Mwen kwè tout nèt mele an kondisyon nou pa konnen. Mwen menm nou pa konnen. Èske jodi an moun ka pase sou zòn Pon Sonde, moun ka al Gonayiv, moun ka ale Kap Ayisyen alèz san pwoblèm? Alèz. Pa gen peyi bloke non. Nan moman peyi a poze la wi patwon m nan. Moman peyi a wil wi. Men yo di m nèg Savyen yo toujou bay ti pwoblèm. Ah nèg Savyen menm yo menm nan 2 ansanm m te sèke yo a tout nèg viktim tou wi patwon. Radio Mega. Ok, ok. Antouka, antouka, antouka Sourit mèsi anpil. Gade mwen menm m poze m ap tann sa k ap vini pou mwen an. Nou sipoze fè kè m kontan tou pou m fè kè nou kontan tou mesye. Pou m fè chèf nou kè yo kontan pou yo sipoze fè pou nou n ap travay. Kiyès ki pou fè kè w kontan an? Otorite yo. Bon, Sourit mande pou yo ba l lajan tou. Bon. Antouka, Sourit mèsi anpil. Wi, mèsi. Medam e mesye, rale ti chèz ba w, tande. Chak samdi, depi l fè 5 è nan aprè midi, emisyon Dlo Kokoye pral pase sou chanèl sa. Tout moun se rale ti chèz ba w, tande kote pawòl la pral pale byen klè kou dlo kokoye. Pawòl la pral pale, enfòmasyon yo pral sòti, aktè politik yo pral fè deklarasyon an dirèk sou tout sa k ap pase nan peyi Venezyela, kriz k ap pase Ayiti, nan peyi Lèzetazini, nan peyi Sendomeng, tout nouvèl mond lan, nouvèl sosyal, nouvèl politik, nouvèl ekonomik, tout pral pase sou chanèl sa. Nou envite w swiv nou pou se pa moun k ap konte w, k ap di w sa k te pase. Emisyon an pa lòt, se Dlo Kokoye. Tout pawòl pral pale byen klè menm jan ak dlo kokoye. Pa sèvitè w Chrisnel Jeanty.